Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Gade demwazèl sa, gade, gade misye, gade li ap gade, oh, epi ap gade yo pa abòne non. Just abòne epi klike sou klòch notifikasyon an. Nandini, ou kwè w ap gen tan pou JJM? Non, ou p ap gen tan pou sa. Mwen wè, bon, ok. Sèlman, m ap ba w yon tèks 10 è. A jamè, m p ap ekri w ankò. M ap just di sa. Sa w ye pou medam yo? Bon, medam yo, se kondisip mwen te ye, nou te fè klasik ansanm. Ok. Wi. Wi, sa. Wi, wi, please. M p ap nwi w, m pa yon moun ki nwizib. Ou konprann sa m di w? Madam Tidine, mouri, Madam Tidine, mouri. Mouri, madam, bon, Madam Tidine, mouri. Mouri, Madam Tidine. Mouri nèt, wi. Ok. Papa, m konnen w konn fè. Mezanmi, pa bliye ke JJM te gen yon plan pou fanmi Chichi. Kote misye te gentan fin fè kouzin nan, ebyen misye te rete matant lan pou l te fè. Ebyen se sa ki mennen misye devan pòt la jodi a. Kote misye jwenn matant lan, li prezante tèt li, epi misye ap fè tout fason pou matant lan bay non, matant lan fè tèt di, ebyen matant lan te fini pa bay non, men nimewo a, manzè kanpe rèd li di li pap bay nimewo. Ebyen lè misye wè sa, misye met ajenou, misye woule atè, misye fè tout sa ki posib, ebyen li te rive touche pwen sansib madanm nan, madanm nan te fini pa ba l nimewo a. Ebyen misye tèlman kontan, misye bay Granmèt la glwa. Mwen pa konn sa misye pral fè a nimewo sa, men sèlman mwen santi lavi misye gentan chanje avèk senp nimewo a sèlman. Ebyen. N ap gade nèg yo ki debake sou bòs la a lenprevi, kote bòs la pa t ap atann avèk yo. Lè bòs la mande yo sa yo vin fè, yo di yo t ap siyonnen zòn nan, ebyen yo tou wè li, yo rive kote l. Paske dènyèman an gen nèg ki fè derespektan avèk yo, ebyen nèg yo ta sanble vin dèyè pouvwa nan men bòs la. Ebyen bòs la di nèg yo l pa ka ap mache simaye pouvwa konsa, fò l ta swiv yo dabò. Se menm moman an ke FH menm vin raple, vin di bòs la ke nèg sa yo te menm rive rale zam sou li. Ebyen bòs la di si se konsa, ebyen lè m ba nou pouvwa tou, nou pral bat mwen avèk pouvwa a. Ebyen nèg yo pale, nèg yo di se pa sa, jan bagay yo ye a, fò nou gen granmoun sou nou paske lè nèg yo rive sou nou, nou pa ka fè yo anyen, nou oblije fè pwofil ba. Oh, ban m gad si bagay sa yo toujou la. Ok, yo toujou la. Bon, kounye a m pral desann nan kafou a anba pou m al fè sa yo te di m nan. Paske James tèlman anmède m, si m pa fè sa l ka touye m. E m pa t al andeyò pou granmesi. M ka fè sa mwen pou l kite bouda mwen menm. Epi m ap tann rezilta. Oh! Pase la. M ta vin fou la ankò. Ah ah! Mwen menm, vin fou. Ah, m vin fou. Nan mouda chichi m prale. Pa di mwen m ta vin fou la ankò. Ah! Mwen menm non monchè. Oh! Fè cho. Ah, m ta vin fou la ankò. Oh! Atann fè cho. Oh! Chichi. Oh! Oh! Pase la. Oh! Oh! Yeah! Oh, m ta vin fou la ankò. Oh! Eh eh. Oh oh! Lage! Jan nou sot gade l la, nou ka konprann ke manzè Chichi pa t al andeyò pou granmesi pou l fè tout tan sa deyò. Ebyen, nou sonje James te toujou ap ba l pwoblèm pou yon kesyon de Jouma. Ebyen, manzè te fini pa wè si l pa fè James rete trankil, se li k ap mouri. Ebyen, manzè t al jere James andeyò. Ebyen, yo toujou di sa, pwonmennen chèche pa janm dòmi san soupe. Nan bat kò James, nan anmède Chichi ap mache ak kouto sou Chichi, ebyen Chichi ba l sa l t ap chèche a. Ebyen Chichi mete misye trankil, misye refou ankò, menm jan Jouma te fè l fou dans le passé. Lè sa k te fin pase Donaldo a te fin rive a, ebyen Astrid te fèmen Donaldo anndan kay li pa t kite l sot deyò. Ebyen, kounya la, difèt ke Astrid gentan kòmanse ap jere bagay yo, pa egzanp, li gentan fè Nathalie fou, ebyen li di Donaldo ke Donaldo kapab pran lari kounya men fò l fè atansyon. Ebyen, pandan l chita ap pale a Donaldo konsa, li di li pral sòti paske l gen kèk bagay pou l jere. Epi se konsa, pandan manzè sou wout la, l pral kwaze ansanm avèk manzè Nathalie ki nan yon poto k ap danse nan yon poto. Ebyen, manzè bat bravo paske l wè l reyisi a tout sa li te al fè nan dèyè Nathalie li wè ke yo mache, li santi travay li byen mache ebyen li kontan, sèl moun li rete se vakabon ke Nathalie te voye pou tirel la. Mezanmi jan nap gade la nou wè Fanfan ki kwaze ansanm avèk Jimmy pandan li avèk klan lan lap vini. Nou menm na kite nan yon kòmantè kisa nou ta swete Jimmy fè ansanm avèk Fanfan nan yon sitiyasyon konsa nan pran pòz mèt zòn li. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w t abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi Pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen n ap wè nan yon pwochen videyo.